Zanmi m yo, bonswa. Aswè a, se yon plezi pou mwen ankò pou m avè nou, pou n kontinye fè ti pale nou nan ribrik nou Parole de femme. Mwen swete ke Bondye te kouvri nou pandan semèn nan. Jodi a se 17 janvye 2021. Nou wè jou yo se kouri y ap kouri paske la lòtre jou la l sot premye janvye m te ap swete nou bòn ane men kounye a l gentan 17. E kòm nou konnen ke pandan ane 2020 sa mwen menm Jocelyne Pierre Louis Monplaisir mwen chanje dòn nan. Pa gen kesyon vin abòne avèk chèn pa m nan sèlman. Mwen mande nou pou n abòne nou avèk Jezikri avan, epi aprè pa bliye abone avèk chèn nan. Aswè a jan m di nou an, se yon privilèj ke Bondye fè nou, e nou di l mèsi, nou di l ke non l beni, ke non l egzalte. Nou vini la ankò pou nou kontinye avèk ti pawòl nou kote ke m te poze nou yon kesyon pandan m te gentan di nou ke m pa gen repons lan pou nou ki se kisa w panse de ou menm? M pa kwè ke se yon sijè ke n ap ka fini avè l dikou. Men de tanzantan n ap fè yon ti deba de li a chak fwa ke nou jwenn yon ide ki apwopriye. Jan m di w la, èske w panse ou se yon jèm sèlman? Yon ti dlo konsa, epi ou tounen yon moun? Èske w panse ou se yon fòmil? Èske w panse ou se yon matyè? Èske w panse ou se yon satisfaksyon oubyen yon desepsyon? Èske w panse ou se yon bonè oubyen w se yon malè? Èske w panse tou ou se yon kontantman oubyen yon regrè? Paske, sa k fè m di sa? Nou konnen papa nou ak manman nou se gadò nou, jan pawòl nou an di se gadò nou yo ye, se pa yo k fè nou, moun ki fè nou an se Bondye, Bondye ki nan syèl la, se li menm ki fè nou. Pandansetan, li menm ki fin fè nou, li di ke li regrèt ke l te fè nou. Paske nou wè sa nan Egzòd chapitre 6 vèsè 6, li di, m ap li pou nou, L'Éternel se repentit d'avoir fait l'homme sur la terre, et il fut affligé en son cœur. Ki pi gwo mal ke nou menm nou te ka fè tèt nou, lè ke moun ki fin kreye nou an, ki te di, lè l fin kreye nou, li di, sa bon, sa plis ke bon. Epi nou tèlman pa konnen kisa nou reprezante, nou tèlman pa konnen kisa nou ye sou latè, nou tèlman pa konn valè nou, menm Kreyatè a ki fin fè nou, li di li regrèt ke l te fè nou. Men nou pa janm konn di, nou pa janm pran tan pou nou poze tèt nou kesyon poukisa Bondye regrèt ke l te fè m pandan ke l te fin di mwen menm se yon kreyati si merveilleuse. Frè m ak sè m, nou konnen trè byen ke se pa yon aza ki fè nou la. Pran tan nou, pran san nou, jan m renmen di, pou nou poze tèt nou kesyon, Kisa nou panse de nou menm? Kisa nou ye nan pwòp zye pa nou? Pa nan je pèsonn moun, paske nou pa ka pran tan nou pou n ap viv selon lavi lòt moun. Bondye pa voye nou sou tè a pou sa. Nou pa kab viv selon les dires des autres. Nou vle viv dabò pou Bondye, epi viv pou nou. Paske lè nou pran tan nou pou n ap analize, kontwole, veye sa moun ap fè sèlman, sa moun ap di sèlman de nou menm, se kòmsi n ap viv, nou p ap viv. Nou konn sa sa vle di? N ap viv, nou p ap viv. Donk, jan nou di l la, pa gade sou sa moun ap di de ou menm pou w klase tèt ou. Pa gade sa moun ap panse de ou menm pou w klase tèt ou. Mete tèt ou nan pozisyon ke w dwe ye ou menm, mete tèt ou nan pozisyon pou w fè Bondye plezi e pou w fè tèt ou plezi. Lè sa, w ap rive nan yon dimansyon ke w ap viv viv ou e w ap viv an pè. Alò, jan m di nou an, sispann asiste sa lòt moun ap, kòman m te ka di, pa asiste non, sispann ap asiste, bon, wi, elevasyon dèzot, epi pou w panse ke ou menm, ke non, se entèl, wi, Bondye te voye pou te nan plas sa. Se entèl, wi, Bondye te voye pou l te sesi ou sela. Nou toulède, se kreyati Bondye ke nou ye. Li kreye nou avèk menm lanmou an. Li kreye nou avèk menm tan l te pran pou l te fè entèl la, se menm tan l pran tou pou l fè w. Kòman w fè ap mete tèt ou nan yon pozisyon pou ke menm ou menm ou pa kwè nan tèt ou? M pwopoze nou, jan m te di a, al kot papa nou. Si nou wè bagay yo ap mal pase, bagay yo ap mal vire, bagay yo ap mal vini, al kot papa nou. Menm moun ke w wè ki gen yon defòmasyon nan kò yo, Bondye fè yo pou yon bi. Yo gen apèl yo, yo gen misyon yo, yo gen sa ke yo vin fè sou tè a. Yo pa vini pou granmesi. Alevwa ou menm ki fèt ak de men w, de pye w, de je w, de tou nen w, de sesi, de sela. E pa paske w pi bon pase yo non frè m. Se paske Bondye gen plan pou chak moun. Wi. Nou toujou ap reflechi souvan de kisa moun panse de nou. Mon frère, ma soeur, sispann. Sispann viv pou lòt moun. Sispann viv odepan de sa lòt moun ap fè ou di. Viv pou Bondye e viv pou tèt ou. Antre nan nou menm, chèche konn kiyès nou ye. Lè m di w chèche konn kiyès ou ye a, se pa yon plezantri. Paske nou jwa lavi nou twòp. Nou kontante nou nan mache, nan pale, nan bwè, nan pran plezi, nan sesi, nan sela, epi nou wè tan ap pase sou nou, nou pa regle anyen. Moun legliz yo, se pa ke m ap pale kòmkwa ke mwen m bon pase pyès moun. Non. Men, mwen menm, m vle chèche pou m konnen kisa m te vin fè la. Donk, ou menm tou, ou nan obligasyon pou w chèche konnen kisa w te vin fè la. Ki misyon w. Nou pa pral twòp aswè a. Men m pa pwale pou m pa di w. Pa kite, fè ke menm Bondye, fè ke li repanti ankò de pawòl ke l te di, ke l regrèt ke l te fè nou an. Paske viv pou li e viv pou tèt ou. Depi w vle viv pou li, li menm l ap montre w chemen an. Li menm l ap montre w la vwa que tu dois suivre. Nou pa pou kò nou e pa met nan tèt nou nou pou kò nou. Chèche konnen e n ap twouve. Paske l di l. nan pawòl li. Mande, n ap twouve. Chèche l, e n ap jwenn li. M kite nou la. Se te avèk nou, Jocelyne Pierre-Louis Monplaisir, ki te pote pou nou Kisa nou panse de nou menm? Rete anba gras Bondye. Ke Bondye kouvri nou, ke l pwoteje nou, ke l gide nou nan vwa ke nou pral swiv la. Abone ak chèn nan, abonne-toi à Jésus. Bye bye.